M di nou bonswa, e m swete nou deja yon bòn e erez ane 2026. Non pa m se Pierry. Se nan yon ti vizit ke mwen ye, yon ti vizit lokal. Se moun Kanperen m ye, men m vin vizite un petit peu sur Mathurin. Donk, m envite nou ansanm avèk mwen, nou menm ki sou rezo a, pou nou fè vizit sa a avè m, pou nou vizite ansanm avèk mwen patrimwàn natirèl sa a ki se So Mathurin. Ansanm avèk mwen, ann al gade kòman patrimwàn nan ye. Donk, So Mathurin, nou wè se yon kwen ki vrèman byen bwaze. Donk, anpil moun toujou panse vin vizite So Mathurin. Paske se yon patrimwàn. E vire l. Se yon patrimwàn. Donk sa m salye nou. Enfimyè, nou la. Dakò. Nou fin fè yon ti vizit la So Mathurin. Nou vin gade kòman sa ye. Donk n ap apwoche nou de patrimwàn nan. N ap apwoche nou de patrimwàn nan. Ah, sa fè lontan ke m pa t vin isi. Sa fè lontan ke m pa t vin isi. Donk sa fè lontan ke m pa t vin isi ansanm avèk mwen, ann al gade kòman sa ye. Ah, m kòmanse santi m frèt wi. M kòmanse santi m frèt anpil, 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 anpil. M kòmanse santi m frèt. Donk se la ke mwen ye, mwen santi m byen la, m nan plèn nati, m sou Mathurin, m vin vizite. M vin vizite e m ap pèmèt nou tou, nou menm tou, vizite nòmalman patrimwàn sa a, donk ke n ap gade la, ki se so a. N ap gade anviwònman an. O, kameramann mwen vire sou anviwònman an pou wè nou wè yon bèl anviwònman. Men sof ke n ap gade wòch yo ki detache. Donk se ankò chòk ke nati la te pran nan pasaj, m kapab di, e tranbleman de tè la ki te frape gran sid la, espesyalman, m kapab di w, komin Kanperen. Fè yon vwayaj avè m nan jodi vandredi ki se 2 janvye a kote ansanm avèk mwen nou pral vizite youn nan gran gran patrimwàn ke nou genyen ki se So Mathurin ki se yon patrimwàn e m kapab di e natirèl. Ansanm avè m ann kòmanse fè vwayaj sa, ann kòmanse kontanple bèl sit e touristik sa ke nou genyen ki se yon mèvèy. Yon mèvèy paske anpil moun etone, ebayi, hein, lè yo vin rive la a So Mathurin. Foto, bèl foto, moun ki amoureux, moun ki, m kapab di renmen anviwònman, moun ki renmen nati, lè yo vin la, e gen anpil chèrchè tou, anpil moun vin fè rechèch la sou so a. Donk ansanm avèk mwen. M konnen n renmen lakay. M konn pote videyo pou nou sou mache Kanperen. M pote videyo sou lari Kanperen. Men kounye a la m vin pote videyo sou, m kapab di w, sou So Mathurin ki se yon fyète, ki se yon patrimwàn natirèl. Se pa lòm nan ki fè l, men se nati la. Depi nou leve, nou jwenn So Mathurin nan nòmalman jan l ye a. E apati de rivyè sa a, nou eksplwate l a dotre fen. Paske si n ale pi lwen Basen Mawo, gen kaptaj la ki fèt kote ke dlo yo, yo kondwi yo, y ale nan santral la. Kwake sa fè plizyè mwa nou te kòmanse, yo te kòmanse gate nou avèk EDH, nou vin pa gen EDH, men kanmenm m kapab di santral la, li pa operasyonèl, li pa aktif, men jiskaprezan li la. Donk se apati de dlo ke yo pran nan rivyè la, yo kapte l anlè Basen Mawo, nan katye ki rele Mawotyè a, epi yo kondwi l nan de gran gran tiyo, y ale nan santral la pou kapab tounen, m kapab di tirbin yo pou pwodui elektrisite. Donk nou la, donk malerezman m pa ka fè yon plonje, m pa ka fè yon plonje, m pa t vini pou m te benyen, men an jeneral, lè m vini la So Mathurin, mwen toujou fè yon plonje, mwen toujou fè yon benyen, paske se vrèman enteresan lè w vin la, nan sitou nan yon debi ane, ou pran yon ben nan basen sa a, donk se yon ben estrawòdinè sitou an debi nòmalman ane. Donk men fò w konn naje tou wi, ou ka moun ki pa fò nan naje gen kote akote a la ki pa twò twò fon, men fò w konn naje pou w kapab benyen nan basen sa a, nan basen So Mathurin. Donk se byen, m konn ale jis anlè nèt, jis anba chit yo m konn ale chita, m konn fè foto la, nòmalman m konn ale gade anba nan wòch yo, gen dlo k ap soti. M mande dlo sa èske yon moun kapab bwè l? Yon moun kapab bwè l tou san pwoblèm. Si n ap gade la, anba wòch yo gen yon dlo k ap soti. Dlo sa, men m ta renmen goute l. Si m goute l yon jou, m p ap gentan mouri, hein? Donk, m te fè anpil, anpil tan, nou pa t ap bwè dlo trete. Men jiskaprezan nou la toujou. Se pa pou di n ap fè pwomosyon pou moun yo pa bwè dlo trete, men si m angaje la, mwen menm, m ap plis konekte ak nati la, dlo sa k ap soti nan wòch sa, mwen menm m ap bwè l san pwoblèm. O non de Jezi, m ap bwè l. E m konnen Jezi ap pirifye dlo sa ki prale nan kò mwen. Donk se byen, se byen, ansanm avèk mwen, kontinye, kontinye gade, kontinye kontanple, kontinye kontanple, m kapab di mèvèy sa ki se nòmalman Somaturin. Donk se yon mèvèy. Donk Somaturin, donk anpil gran atis, anpil moun soti nan mond lan vin vizite l. Donk se yon patrimwàn, se yon bagay ekstraòdinè de patou nan mond lan. Ale sou Google, ale sou YouTube, de patou, w ap jwenn anpil moun ki kreye de kontni, ki fè de foto ki poste nòmalman sou patrimwàn sa, patrimwàn natirèl sa ki se nòmalman Somaturin, ke m ap envite nou kontinye, kontinye fè vwayaj la avè m, kontinye fè vizit la. Kwake nou menm se apre nou pral gade l, men menm nan m live la kounye a, m ap gade l, m ap viv li, e m envite nou, donk touswit lè m poste l pou nou gade l. E gade tout videyo a, gade l kòmansman jiska lafen, epi di gade yon richès. Wi, se yon richès k ap gaspiye, richès sa a, yo pa eksplwate li nòmalman afon. Mèt kite l. Mèt kite l. Mèt kite l. Ok, mèt shot li. Donk mwen pa sèl, m avèk anpil lòt jèn ki nan kominote a. Mesye, kòman nou ye? Kisa So Maturin reprezante pou nou menm nan zòn nan? Yon konpa epi yon trè bon ide ki fè nou anpil bagay nou pa t konn wè lè n se pa soti n soti n al nan lòt zòn. Ok. Pandan li tou kenbe nou la, gen de bagay nou pa t panse nou pa t ap janm wè, janm konnen, janm ka fè, epi nou fè l, nou konnen l. Anpil, n ap mande anpil, anpil remèsi, n ap mande anpil moun toujou vin vizite so a. Toujou vin vizite so a. Pou yo ka ba l grad li. Ok, ok. Ou ka fè yon ti pase. Donk se byen, se yon jèn So Maturin ke n ap fè yon ti koze avèk li. Non pa ou se? Marcelo Jean Kensley. Marcelo Jean Kensley. Donk se la So Maturin ou grandi? Wi. Ou grandi nan basen an? Wi. Ou konn naje? Wi. Ou konn rete anlè a ou sote tou? Wi. Oh! Ah, se gwo, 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 gwo koze. Donk, sa So Maturin reprezante pou ou? Èske gen yon moun ki konn di yon bagay se lavi l, yon bagay se tout li menm? Ou menm, kisa So Maturin reprezante pou ou? Se lavi m, se tout bagay mwen nèt, se konesans mwen. Ok, ok. Paske So Maturin idantifye w, se yon fyète pou ou. Wi. M panse ke lè w wè lòt moun vin la a, Yeah, yeah, gen de moun petèt ou pa t ap ko rankontre nan vi a, men se apati de vizit yo nan So Maturin, nòmalman ou vin rankontre yo. Wi. Donk, ki epòk moun plis frekante So Maturin? 18 me, premye me, epi avè lè fèt so a tou. Lè fèt so a? Wi. Ok. 18 me, kiyès ki plis vini So Maturin? Touris ki sot lòt bò ki vin vizite. Ki vin vizite, malgre ensekirite, Wi. men gen moun ki toujou vin la, vin vizite nòmalman so a. E timoun lekòl yo, yo vini tou? Wi, gen anpil timoun lekòl ki vin la. Ok, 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 ok. Donk, m ap gade la, m wè anpil wòch. Kisa k alabaz tout wòch sa yo kounye a nan? Sa lè tranbleman de tè a. Lè tranbleman de tè la? Wi, wòch yo kase anlè a. Ok, wòch yo detache, yo tonbe, nou kapab di nan basen an. Wi, tèt basen an kase tou. Ok, men èske basen an konble la oubyen l toujou rete fon? Gen yon pati sa konble. Yon pati sa konble, ok, ok. Pati sa fon anpil. Ok, men kisa n ta mande ministè touris? Èske n pa ta renmen ke yo vin la avèk de materyèl pou netwaye basen an, retire gwo wòch sa yo, e pou n te kapab gen basen ke n te genyen dans le passé? Wi, m ta renmen sa anpil pou yo ta vin fè sa pou nou. Ok. Paske e li k fyète nou. E li k rale zòn nan. Ok, se li k rale, ki rale moun nan zòn nan. Wi. Ok, se byen, se byen. E, apa de sa, So Maturin, e gen anpil moun, nou konn sa, ki ki kreye de bagay nan komin nan. Pa egzanp, yo bay yon chanm, yo bay yon chanm pote non So Maturine. Ou konn sa? Wi. Paske se youn nan bagay ki enpòtan, akote de So Maturine, nou genyen Kounoubwa, nou genyen Lapriz, nou gen yon pakèt lòt bèl kote kanpe. Men So Maturine nan li menm se yon mèvèy. Wi. Nan se yon mèvèy. Ok. E m panse ke li te gen plis dlo. Wi, li te gen plis dlo, wi. Epi lapli a tonbe, li desann plis. Ok, ok. Fèt lapli a fè tan li pa tonbe, Ok. li bese. Ok, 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 ok. Donk aktyèlman, kòm m di nou, se So Maturine ke m ye, n ap gade so a la, nou vin fè yon ti vizit, nou vin gade kòman patrimwàn nan ye. Donk patrimwàn nan jiskaprezan, donk li pa mal, nou wè gen anpil dlo, e m santi ke la, m santi m byen, paske la m gen yon koneksyon antre mwen e nati la. So Maturine se Kanperen m ye. Kanperen se kote gen bèl moun, dakò? Yes. Kanperen se kote gen bèl moun, kote ke m rankontre nan vizit mwen avèk 3 jèn fi k akonpanye de yon zanmi m. Epi se debi dane, se moman de salitasyon. Medam, m swete nou yon bòn e erez, richissime ane 2026. Mèsi, ou menm tou. Dakò. M espere ke ane sa pote anpil bagay pou nou an tèm de rèv nou yo ap vin reyalite, epi n ap grandi an sajès epi an konesans. Ok, mèsi. Donk se byen. Mwen menm se kè m ki mennen m So Maturine, m pa konn sa k mennen nou So Maturine jodi a. Ann fè yon ti mache ansanm avè m non. Men sa k mennen nou So Maturine apremidi a? Mwen menm, sa gen apeprè 9 an depi ke mwen vini nan so a. Ok, ok. M bliye kèk bagay, m di fò m tounen pou m vin gade kòman l ye, paske lè m vin la, jan m te vini an e pa konsa l te ye. Ki transfòmasyon, ki sa ou wè ki, kòm agwonòm, kòm agwonòm, m panse ke w fè jeyoloji, ou wè ki gen kèk ti bagay ki pa mache. Lè m te vini an, li te pi bèl. Ok, ok, ok. Debouleman sa yo ki fèt la, li pa t la. Wi, pa t la. E ke jan l vin ye kounya, byen ke li toujou gen bote, li toujou bèl, men jan l vin ye a, li pa t konsa ankò. Ok, ok, ok. Men m toujou renmen l, se peyi m, fò m vin vizite l toutan. Se yon referans pou nou menm Kanperinwa, pou nou menm Kanperinwaz. Paske se yon patrimwàn natirèl ke li ye. Wi. Paske de menm ke Sodo, yo pale de Sodo, yo pale de So a, la nou nan zòn Plato Santral, yo pale de Basen Zim, yo pale de anpil lòt sit touristik, men Kanperen, ou wè So Matirin. Kanperen, ou wè Kounoubwa. Kanperen, ou wè Lapriz. Kanperen, ou wè, m kapab di w kounye a Boyo Lodge. M pa konn si m deja vizite Boyo Lodge. Boyo Lodge se yon èv, yon zanmi m, yon zanmi m ki paran l gen tè epi l deside l di men sa l ap fè avèk Boyo Lodge ki vin yon sit, yon m kapab di yon kote ki trè trè atraktif, anpil moun vin vizite l. Donk, medam, kòman nou santi nou? M santi m byen paske anviwònman an, m santi m byen ladan l. E kòmsi m te lakay mwen, byen ke m lakay mwen wi, men e kòmsi m santi m ta dòmi la menm, tèlman m santi m byen, m santi m ta rete la. E gade yon òkès, gade yon senfoni, gade yon awmoni, hein? Ou wè lanati, ou wè lè dlo a tonbe nan basen an, l rankontre avèk wòch yo, ou wè se yon bagay ki gen yon koezyon, ki gen yon pafèt nòmalman awmoni. Donk pa le fè ke nou la a tou, se sa pwouve anpil bagay. Sa pwouve ke nou valorize sa k anndan lakay nou. Wi, vrèman. Sa k anndan lakay nou valorize. Paske So Matirin, ou kapab di l konn plis vizite le 18 me, premye me. Wi, se epòk sa oubyen lè fèt So a. So a fete vandredi sen, samdi sen epi dimanch Pak. Donk lè sa ou wè anpil, anpil moun. Men pa le fè ke nou menm, nou vini Kanperen, nou vini fete, donk se te fèt fen dane, nou vini vizite fanmiy nou, nou aksepte vin la, sa se, e sitou, se de jèn k ap etidye, dakò? Donk se ki parèt enteresan. E yon kad tankou kòm yon agwonòm, donk 3 zan ou deja agwonòm. Donk ou pral bezwen 5 an pou prepare memwa w, epi bagay, men se deja trè trè byen ke ou deja wè ki sa k pase la nan nati la, dega ke tranbleman de tè la fè. Anpil dega. Men erezman nou rete sa a, nou rete. Donk dan lavni m panse ke ta sipoze gen travay ki fèt la pou retire wòch sa yo, netwaye. Donk m panse ke peyi a p ap rete konsa. Non. Peyi a pral rive yon moman fòk li open, fòk gen chanjman ki fèt, epi netwaye So Maturin, mete So Maturin plis an valè pou l kapab plis atiran. Donk, tank bagay la pi bèl, tank li pi atiran. Nèspa, medam? Plis moun ap vin vizite l tou. Plis moun ap vin vizite l. Wi. Dakò. Mèsi. Bon, sa m gen a prese a. Sa m gen a prese a. Medam ta renmen tande vwa nou tou. Wi, mesye pa pale anpil. Nou se fanmi, se kouzin mwen yo ye. Nou se de sè. Ok. Nou nan gwo segondè? Wi. Nou pa ko nan 4, non? Nan 3, ok. 3, 1. Ok. Donk, se byen. Ofiramezi n ap vini. Wi. Ap vini. Wi. Apre konbyen tan la w ap vini, Mati? M ka di, apre, non, e pa fòseman avèk kouzin mwen, sè m pou vini. Sa ka rive lekòl la, sa ka rive yon zanmi, nou deside, premyè rektifikatif kay. Yon trè bòn lekòl. Mèsi. Lekòl Mati. Bèl lekòl. Tu te présentes d'abord. C'est bien. Ok, non pa m se Ketua. Mwen lekòl primè Legliz Batis dè Kay. Donk pou mwen menm la pwochèn fwa pou m vin sou Maturin, se benyen pou m benyen. Paske mwen vle benyen. Ok, ok, ok. Tu sais nager? Wi. Ok, c'est bien. E an Ayiti, malerezman, nou pa gen des écoles de natation. Donk, nan peyi etranje yo, Etazini, timoun nan, anndan lekòl li, yo toujou ba l des cours de natation. Natasyon pou timoun nan aprann naje. E n ap swiv ke si n ap gade je olenpik, n ap wè Ameriken yo, Chinwa yo, Fransè yo trè trè eksele nan natasyon. Nou konn ap gade, lè n ap gade y ap naje nan pisin, se ekstraòdinè. Donk, se ekstraòdinè. Donk, se byen. Pa ban m non, non. Non pa m se Daphné Octavis. Daphné, Daphné, dakò. Manmi w pa t moun Kanperen? Tou lè de se moun Kanperen, men papa m soti Pòsdwa. Ok, ok. Epi manman m soti Lawòchopon. Lawòchopon. Ok. M ka konn manman w wi. Wi, nou se fanmi Lanpi. Ah ok, se fanmi Lanpi. Ok, se byen. Sa vle di nou, e vil ou nou soti? Non, nou soti Lawòchopon. Ou konn Aïssa? Wi, se kouzin nou. Aïssa, Wi, li pa la jodi a, li pa ka ba avèk nou. Ok, ok, ok. Aprè Aïssa, se sèl nan Repiblik Dominikèn? Non. Non, nou gen lòt kouzin nou toujou. Ah, ok, ok. Donk se byen, medam, ke nan jodi 2 janvye a, ke nou rankontre nou, rankontre nou, non pa m se Pierre. Ok. M travay nan domèn edikasyon, m renmen nati, m renmen anviwònman. M te vin diskite avè l, epi m se yon kreyatè de kontni tou. M kreye kontni swa pou YouTube, pou m mete sou YouTube oubyen pou m mete sou Facebook. TikTok la, m fèk ap kòmanse ladan, men rezo sosyo pa m se Facebook epi se YouTube. Donk m kontan, m kontan. Donk m espere ke petèt dans l'avenir rerankontre nou, rerankontre nou. Dakò. Petèt se pa sou Maturin, petèt nan yon lòt espas. Epi petèt m a rankontre w, petèt nan staj, poukwa pa nan staj nan inivèsite Contemporaine Agronomie. Epi medam yo petèt m ka rankontre nou petèt nan yon lòt domèn, paske m konnen an Ayiti medam nou yo renmen domèn medikal la anpil, sitou enfimyè oubyen medsen. Donk, kisa w ta renmen etidye aprè klas NS la? Pou mwen menm, m ta renmen, m pral nan haute couture. Haute couture, dakò. Dakò. Et toi, ma fille? Ok. Tu comptes étudier quoi après la Odontologie. Odontologie? D'accord, c'est bien. Tu vas passer. Donc, c'est une branche de la médecine. Oui. D'accord, c'est bien, c'est bien. Pas de problème. Ah bien, c'est bien. Donc, encore bon début d'année et puis continuez grandir en sagesse, mesdames. Trouvez-nous très, très sages, n'est-ce pas? Merci. Hein? C'est pas vrai? Très, très sage. Merci. Merci et merci par le fait que nou te aksepte pale avèk mwen. Dakò. Sa me fait chaud au cœur. Merci. Dakò? Dakò. Petite photo. M kontan ke nou vin vizite So Maturin. Kòman nou ye menm? Nan fòm. Nan fòm? Nan ki katye n soti? Akye. Akye, ok. Manich? Ya. Ok, ok, ok. Kòman fèt la te ye pou nou? Byen, gras a Dye. Byen. Nou t al nan pwogram? Wi. Te gen pwogram bò lakay nou? Wi. Ok, ok. M pa ko konn Akye non. Ki kote ou pase pou al Akye? Vilou? Non, m pase pa Mak. Ou pase pa Mak? Ou pa pase pa Manich? Ah, ok, ok. Sa va depann de kote w ap soti. Ok, de Mak pou al Akye, li pa lwen? Pa tèlman. Ah, li pa twò lwen, ok, ok. Enben, ou ka pase kote a tou, kòman rele l ankò? Garat? Wi. Ah, ok, ok. Donk, m kontan wè nou, nou vin vizite So Maturin. Premyè fwa, premyè vizit nou? Non, wi. Premyè vizit ou? Oh, kòman ou wè So Maturin pou premyè vizit ou? Li vrèman nice. Li vrèman nice? Wow, ou genlè pale anglè? Do you like So Maturin? Yes, I do. Yes, ok. It's a, si w ap di se yon mèvèy an anglè, se it's a wonderful. Dakò? Wonderful. Dakò? Ok. Donk, m kontan, wi. Non w se? Cher Enfant Tanaïka. Cher Enfant Tanaïka. Et toi, ma fille? Charlot Cécile. Charlot? Cécile. Cécile? Cécile. Cécile. Et toi, ma fille? Milia Saint-Rose Berline. Milia Saint-Rose Berline. Milia Saint-Rose Berline. Medam, m kontan wè nou, wi, nan debi ane a, deja m te swete nou yon bòn e erez ane 2026. M panse ke ane a bon pou nou. Donk se byen, wi, par le fait ke n panse se ou menm ki mennen medam yo? Ya, wi. Ok, a moto? Bon, nou se touris lokal, nou abitye a wout la. Ok. Nou mache a pye. An nou pase pa ki kote pou n rive la? Nou pase pa Mak. Ok. E answit, Kachon. Nou mache anpil pou nou rive la. Ok. E nou pa twò konn non wout yo, Ok, nou pral tounen fè menm pakou la. Menm pakou la. Ok, se byen, se byen, se byen. E se yon gran mèvèy tou Bondye kreye pou nou. Ah wi, se yon mèvèy, paske se natirèl, se pa moun ki fè sa, se lanati, se Bondye ki fè l, se So Maturin. Donk m kontan. Kòman n santi nou medam aprè midi a 2 janvye pou nou la? Nou santi nou fyè, nou santi nou fyè. Alèz epi nou gen sante, nou. Kòm ayisyèn, nou santi nou fyè, nou lakay nou. Non, ou pa t konn, nou pa t konn si n t ap vin So Maturin pou n te mete bagay manch long sou nou. Jodi a se 2 janvye 2026. Ah, se la n te vini dirèkteman. E vin fè yon ti vizit an debi ane a. Se Manich nou lekòl? Vizite patrimwàn natirèl. Ki klas w ap fè? So Maturin. Nevyèm? Gade kòman sa ye. Donk sa fè lontan ke NS1? Mwen pa t. Ok, ah, medam, fò nou pase ban mwen, dakò? Donk se byen. Donk, e mwen menm se Pierry, se Kanperen mwen soti. Men m toujou gen le devwa a chak gran moman pou m vini. Donk jodi a 2 janvye, byen avan m al fè yon ti tou nan fèt Perini, nou konnen te gen fèt Navarre tou pre a, 2 janvye se fèt Perini, epi gen lòt pwogram tou, Kanperen gen Vibe. Jan m renmen mizik Vibe yo. L ap jwe Okan, dakò, Kanperen, Okan, pi wo Senmitye a nan. Gen yon bèl pwogram aswè a tou. M di ban m vin fè yon touris lokal. Paske non sèlman sa, mwen kreye de kontni, e anpil kontni, sitou kontni pou moun ki lwen yo. Moun ki lwen yo renmen gade sa k ap pase Kanperen. Yo renmen wè sa k ap pase Manich. M gen anpil zanmi Manich tou wi. Nou konn mè Ismay, jounal. Nou konn Vladimir, mèt Vladimir César. E vre? Ok, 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 ok. Donk, antouka, mwen menm plen, plen zanmi. Donk, Manich, m kontan wè nou e m kontan ke nou la. Donk, ansanm avè m aprè midi a pou nou vin vizite. Donk, kisa So Maturin reprezante pou ou? Yon patrimwàn, wi, se yon patrimwàn. Gen moun ki di se kè yo, gen moun ki di se vi yo. Kisa l reprezante pou ou? Kè oubyen tout lavi w? Tout vi w, dakò. Donk, se byen. E fò nou mennen Manich tou. M ta renmen al vizite yon sit. Manich gen bèl basen tou sou rivyè la. Donk, m ta renmen ale tou. Ale fè yon vizit Manich. Sa So Maturin reprezante pou ou, ma fille? Vi w. Dakò, ou santi w byen. Men ou pako fè foto. Men ou pako fè foto. Non. Non, fò n fè foto. Paske ou pa ka vin la, ou pa fè foto. Fò w fè bèl ti videyo, bèl ti foto, pou gen vrèman des souvenirs. Et toi, ma fille, sa So Maturin reprezante pou ou? Kè w, waw! Kè w, se syèj lanmou. Donk, m renmen sa, dakò. Se byen. Donk, m kontan wè nou, wi. Donk, m espere ke m ap rewè nou ankò. M ap rewè nou ankò. Petèt, m gen kontni m kapab al kreye Manich, m kapab rankontre nou. Donk, se trè, trè byen. Donk, la, ansanm avèk nou, m kòmanse ane a byen. Ansanm avèk nou, m kòmanse ane a byen. Dakò? Donk, mèsi a zanmi pa m. Donk, e fè yon foto pou mwen avèk ekip la. Yon bèl ti. se yon mèvèy. So Matili se yon mèvèy. Se yon mèvèy. 30 segonn, tande. Kreye kontni, mete sou YouTube pou n pèmèt a nou menm ki lwen, nou menm ki lwen Kanperen pou n rete konekte avèk lakay. E m renmen sa lè nou rete konekte ak lakay, nou wè sa k ap pase lakay, nou viv sa k ap pase lakay, sa fè kè nou kontan, kontan, kontan. Se sa k fè m kreye de kontni sou mache, m kreye de kontni sou Kanperen, sou aktivite sosyokiltirèl yo, sou lari Kanperen, donk nan, swa sou Facebook sitou. Donk, kontni sa m kreye a se pou nou menm fan, moun k ap swiv mwen sou YouTube la. E m envite nou tou pou nou kapab pataje yo, pataje kontni yo, paske vann Kanperen de fason pozitiv. Pataje videyo sa m fè sou So Maturin nan, se pa, se vann Kanperen, se fè moun pale de Kanperen. Yo di gade yon bèl kote, mesye m ta renmen vin So Maturin. Anpil moun kounye a yo gen Boyo Lodge tou. Yo renmen Boyo Lodge, yo ta renmen nòmalman vini nòmalman Boyo Lodge pou yo vin vizite. Donk moun nan kapab vini So Maturin, l al Boyo Lodge, l al Lapriz, yo fè de vizit. Donk se Kanperen ki m kapab di ki open a tout moun, tout moun ki pozitif. Kanperen gen kote pou resevwa moun. Kanperen gen kote pou moun vin fè bèl foto, bèl videyo. Gen kote pou moun dòmi. Donk se gen yon nati ekstraòdinè li fè bon. La nan plen nati ke nou ye. Donk nou la otou de nou, nou ap gade e bèl pye bwa, anpil bagay, gade sa se gen twonpèt la, gen tout kalite bwa. Men sof ke lanati fè nou mal, n ap gade ke lanati vin la, yo kraze nòmalman prèske, donk basen an, anpil wòch te dekole pandan m kapab di w tranbleman de tè la, yo konble basen an. E m panse ke nan laveni gen de travay k ap fèt pou kapab retire wòch sa yo, fouye basen an, pou basen sa kapab basen ke te ye dans le passé. Donk, gade videyo a, pataje l, kòmante l, renmen l ankò, gade l nan kòmansman jiska fen an. Enpòtan. E ankò, m swete nou yon bòn e erez ane 2026. Bon konba, kenbe fèm, pa moli. Prèske 30 segonn, tande.